Men wi, gade chita w. Ou pa konn sa k ap pase nan peyi a. Sa k ap pase, cheri? Non, non, pa. Oh, oh. Mwen pa ka tann. Madanm mwen, mwen m ap bo madanm ou te nan lari kounye a w ap di m atansyon pa ka tann. Bon, mwen lwen pa ka tann. Kòman ba ou lwen an? Men. Mèsi cheri. Men. Mèsi. Ou pa konn sa k ap pase Sen Michèl de la Kalay? Se de ka wi yo jwenn. De ka kleren? Kowona a pa ka tann. Kowona? Wi. Sa k pase menm? Men yon atis pran kowona tou wi. E vre? Enben tou kenbe limit tèt de X ou pa gen pwoblèm tande. M deja kite peyi a tande. M pral Jeremi. Sa papa m ap di la? M pral Jeremi. E nan tout peyi a li ye, nan tout mond lan wi e viris la ye pa ka tann. Se prevansyon pou fè wi, se lave men w chak tan ou sòti nan lari ou antre ak klowòks epi gade fwote men w pa manyen moun. Ou fin pran yon telefòn la se lave men w ak klowòks, savon. Se tout bagay sa yo wi pa ka tann, se pa pou di kite l al yon lòt peyi non. Yo poko jwenn medikaman pou li? I don't know. Konbyen moun ki mouri deja? Dieu no sait. Epi I don't know jwenn medikaman li pa fè anyen pou Dieu no sait?